Boy gen 20, te gade dènye videyo m te lage an. M t ap reyaji sou yon videyo m te patisipe ladan, m te di nenpòt moun ki te anvi konn sa k te pase nan videyo an, so, di m, m ap reponn nou. Gon moun ki te di wi, so. Sa k te pase lè a, se te premye eksperyans mwen nan fimen bòz. Yo, that shit was good. Mwen tande bòz la te bon. Bòz la te bon. Kòmsi premye fwa m te eseye l, premye fwa m te fè eksperyans la, so. Sa e mwen, m pa konn si n ap wè l la, but m ap mete videyo a nan ekran an pou nou. So, n ap wè l. And, yeah. Lè m fin fimen bòz sa, nèg. M al esplike nou. Mwen, pandan n ap filme videyo a bagay sa yo, epi tou nou moute anlè kote gen pisin nan, nan Airbnb an, and te gen yon dam. Nou te gen siga pou videyo an. Apre sa, te gen yon dam kòmsi, m pa konn ki bò dam nan te soti, but li te vin avèk weed lan. And apre patnè m k al kote l, nou mande l, and li ba nou bòz lan. Yo, m pa konn kote manzè te sot a bòz sa, but, yo, bòz sa te tèlman bon. Yo, nè patnè m la. Yo, apre n fin fimen bòz lan, yo, m tèlman manje. Premye fwa mwen manje nan vi m konsa. Wè, m pa konn si yon koyensidans, but gade mayo a. Kòmsi flè bòz bagay sa yo. Yeah. M pa konn si yon koyensidans, but pandan m ap fè videyo a, e lè sa m wè l tou. And, epi dam nan ba nou l, sa e moman m t ap, nèg yo t ap woule l la, yo te ban m kenbe l bagay sa yo, etou. M t ap fè ti jwèt, m di m ap met dife ladan. Ou konnen premye eksperyans bagay sa yo. And lè m fin fimen nan, yo, m desann anba nan Airbnb an, manje, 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 manje. M tèlman manje jou sa, mwen menm, mwen, kòmsi m sezi. M pa t panse m te ka manje konsa mwen. And lè n fini kòmsi, yo, gwo patnè m ki rele DC, yo. Mwen m abize tèlman manje, tèlman fè tete nan bagay, lè n fin fimen bagay la. Yo, chak blag, kòmsi, moun nan te mèt di nou bonjou, kòmsi nou ri, kòmsi, ah, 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 tout dan nou deyò bagay sa, yo, men lè n fin fimen bagay sa. Yo, bòz sa te bon anpil, m p ap bay manti, kòmsi. Premye eksperyans mwen etou, m pa vle kòmsi al, m pa t janm al eseye ankò, paske m pa vle kòmsi eksperyans sa, kòmsi, pou m al, kòmsi, ou pa konn wè ou fin fè yon bagay, but ou pa vle al refè l ankò, men e pa pa pè non, kòmsi ou pè pou al fè sa non, but ou pa vle al fè l pou gache, kòmsi, sa w te konnen de li deja. So, m te gen yon bon eksperyans, men m pa janm vle al fimen l ankò, paske m pa vle kòmsi m al fimen yon move bòz pou m di, ah, bòz pa bon bagay sa, but sa m te pran, yo. 100% bòz, m pa konnen pure bòz lan, man. Pure bòz, kòmsi, yo, sa te bon anpil, man. And, yeah. Apre sa, nou vibe nan Airbnb an, epi tou m al lakay mwen. Atout m rive lakay mwen, moun yo kite yon manje pou mwen, manje tout manje a nèt, kòmsi, yo. Manje tout manje a nèt. M dòmi bèl. M di w, yo, yo tèlman kòmsi chak mo yo di, pandan m ap fè pandan kòmsi nou ap filme videyo a, mwen menm ak patnè m nan, e ri n ap ri, kòmsi n ap bay blag. Nou santi nou nan sans nou, yo. Yeah. So, se sa k te pase nan videyo. M pa fè videyo sa anpil, m kwè 4 minit, konbyen, oubyen l ka rive a 5 minit tou. So, it's your boy Given. A, yon lòt videyo. Pala, nou renmen kepi m nan. Ti kepi de ouf. Yeah.